di, peyi a di mezanmi, pa gen avni nan peyi a. Mezanmi, sa m pral fè la pou Kelinda? M pa ka kite pitit la nan peyi a la non mezanmi, chita la pap fè anyen, pap regle anyen, bagay yo di nan peyi a wi. Fò m fè yon jan pou Kelinda. Kelinda cheri, Kelinda. Wi manmi. M pale w cheri. Vin fè yon ti pale a manmi wi. Vin nou fè yon ti pale. Vin chita. Ah manmi, m panse manje w ap rele m di manje. Ah cheri, manje a tou fre, talè l pral kwit. Cheri, m ap panse kounya la. Bagay yo di nan peyi a. M ap panse la pou m wè si m ta pran w Sendomeng, kay sè m. Kay sè w manmi? Wi. Paske cheri ou fini etid ou e chita w chita w pap fè anyen. Peyi a pa ofri moun anyen, jèn, e chita w chita w fini ou pap regle anyen cheri. Poko la byen resevwa m non. Cheri l ap resevwa w, se sè m li ye, se pitit mwen ye. Fò l resevwa w byen cheri. Men papi m ap dakò. Bon e non, n ap tann papi w vini, n ap pale avè l, ou pa konprann, n ap met dosye a kòm se li gason kay la, fò l okouran, epi n ap wè kisa l ap di. Men n ap tann papi vini. Wi, paske se pa yon move ide pou chita la w pap fè anyen cheri, lòt bò a omwen wa gen yon ti lavi mye, ou pa konprann, paske mwen menm a papa w n a degaje nou, n a fè sa nou kapab, pa bò isi pou nou voye, pou wè si sè m ta ede w, pou wè si w va chèche yon inivèsite, yon bagay pou w aprann cheri, paske w pa ka ret chita la ou pap fè anyen, chak jou leve chita, li pa bon. Enben ok manman, m ap tann papi vini. N ap tann li vini cheri pou nou pale avè l, pou nou wè kisa l ap di. Ok manman. Ok, n ap tann. Bon, m al fè yon ti kouche la cheri. Mwen m ap rete la, m ap pale avèk el, sa l te di m li gen pou l vini an. Enben ok cheri, m fè yon ti kouche. Ok ma. Men si manman m ta voye m kot sè l la vre Jezi, m t ap kontan yon bò, men m ap sonje manman yon bò. Sa m pa ka fè. M pa ka fè Melissa. Kelinda, Ki, wi manmi. Kiyès? Mwen menm, mwen menm, mwen menm pitit mwen. Oh papi! Oh pitit mwen cheri Kelinda, kòman w ye? M byen pa mwen. M te sonje w papi. Ay, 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 kot manman w? Men manmi. Oh pitit mwen, madanm kòman w ye? E ou m t ap tann la wi cheri. Ok, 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 ok. Manje a toufe l poko kwit. Ay, ay, ay. Bon, Chita sou kabann nan Kelinda cheri. Manmi m pral pran deyò m pral rele Elsa. Enben ok cheri. M gentan konnen m pral manje la wi. Manje a toufe cheri, manje a poko kwit. Ay, ay, ay. Kounya la cheri, m t ap fè yon ti reflechi la. M t ap fè yon ti reflechi pou Kelinda. Cheri, sa w wè si nou ta voye Kelinda kay sè m Majorie Sendomeng? Sa w panse? Sendomeng? Sa w panse? Mon cheri, ou wè tout pawòl sa yo di a, ou pa ta ka vle mal pou pitit ou. Timoun nan se timoun nou l ye. E sepandan tout sa w wè, e paske l ap bon. Alò mwen menm, kòm ou konnen, yon sèl moun pa leve timoun, se nou de. Alò, si w ta voye l, li t ap bon. Men yon sèl bagay, m pa ta vle pou pitit mwen pase mizè. Paske m depanse anpil nan pitit mwen. Alò, kounye a la, si pitit mwen ale Sendomeng, m pa ta vle pou l pase mal. E sa m pa ta renmen sèlman. Ebyen cheri, kòm se kay sè m ap voye l, se Marjorie, se sè m. N ap pale avèk li, nou p ap lage l nèt sou kont Marjorie cheri. N ap degaje nou, n ap fè yon jan. Ou pa konprann, paske lè w voye timoun nan, ou pa ka voye l sèlman sou kont moun nan. N ap degaje nou, n ap fè yon jan pa bò isit, n ap kraze kò nou agoch adwat pou nou wè si n ap wè al yon bagay pou li tou. Ou pa konprann? Bon, menm ke nou pa ka ale, peyi a lwen, nou pa ka ale vre. Nou pa ka ale, wi. Men. Nou pa ka lage responsablite pitit la nèt sou. Tankou kouzen m nan, kouzen m nan pa rete nan menm zòn nan. Si te rete nan menm zòn nan, konnya. Kouzen m nan, lè l ap antre, sòti, m te ka ba l al go bay, men kijan n ap fè voye l bay la? Pa transfè bagay sa yo? Wi, pa transfè cheri, n ap panse, n ap panse, paske nou pa ka kite pitit la chita la cheri. Pitit la fini lekòl, li pa aprann anyen, peyi a pa ofri moun anyen, ou wè peyi a tèt anba. Bon, vrèman vre, bon, si m ta fè sa, li t ap ankò mye pito. Pase pou pitit mwen ta rete la, men sèl bagay, n ap priye Bondye pou tout bagay ta soti byen. Pase m pa ta vle pou l al pase mizè nan Sendomeng. Paske m pa ta vle l pase mal. Ok. Ou konprann? Wi, m panse, m konprann. Se sa l ye madanm. Bon bagay, bon bagay, tout sa w di a bon. Enben ok cheri. Kelinda! Wi manmi. Vin non cheri. Manmi. Papi ou dakò papi? Ah pitit fi mwen cheri, m dakò pou ta ale a wi. M kontan. Men pitit mwen, fò m pale avè w. M ta renmen si w ale, fò w pa ta jwe avèk jenn gason. Lè jenn gason ap pale avè w, pase fò m kòmanse fè moral ou depi kounye a la, poutèt lè w rive pou w pa al nan jwe ak jenn gason, pou jenn gason pa ba w pawòl, pase depi yo lage yon pitit nan men w, pwoblèm. Alò pitit mwen, bòn chans, ke Bondye ansanm avè w. Mèsi. Koman w prale a? M kontan papi. Mèsi manmi. Bon! E m gen yon randevou la m ap sòti wi. Enben cheri, pa rete twòp non paske manje a, m pral retire manje a pou ou. M pap rete twòp, m gen grangou la, m ta tann manje a men m pap ka rete, fòk m ale kanmenm. Enben cheri, pa rete. Ok cheri, m ap vini. Ok. Ok cheri. Se kiyès? Se sè Daniela wi. Antre non cheri, antre non. Kòman w ye? Pa pli mal non cheri, ou menm? M anfòm gras a Dye. E mesye a e timoun yo? Tout anfòm gras a Dye wi. Mezanmi sè, m gen lontan m pa wè w. Oh sa fè lontan wi. Kote w ye menm? Oh m la m pa mache. La plis konnen m al evanjelize, tout bagay sa yo pa ban m tan. M pa fè bòs yo men sa fè m pa janm wè w wi. Sa fè m pa wè w la. M ap panse, m ap panse avè w. M di mezanmi m pa janm wè sè a, l pa janm pase bò lakay mwen. Oh m pa gen tan, m pa gen tan ditou cheri. Ebyen sè m pitit ou konnen se menm nou menm nan, menm levanjil la, menm sè, menm ba, e nan menm kote a n ap, menm Bondye a n ap sèvi. M t ap panse talè a la epi yon lide vin nan tèt mwen. Kisa l ye menm? Pou m voye Linda Sendomeng al jwenn sè m Marjorie. Oh, jan timoun yo dezòd la fini yon jèn li ye ou eski ou kwè e sò la sò la son moun ki pa kòmsi ki ap byen pran swen l kòmsi ki pa sitirè k ap byen jere l? Bon avrèdi m gen lontan m pa wè Marjorie. M pa konn si l chanje, m pa konn si l toujou men m konnen son moun ki te gen lòd li ye. Men m pa konn si l chanje kòm yo di m peyi dèyè sa chanje moun yo mezanmi m pa ka di w kòman l ye paske m pa konn peyi a. Peyi Sendomeng nan pa bon non men kòm m ap oblije pou wè kijan sa ta ye paske menm mwen m gen pou m ale Sendomeng m gen pou m al preche m pa konn si se nan menm zòn nan m pa konnen. Ah ok enbyen m pa konnen m ta pale avèk mesye a pou m wè si pandan w t ale a si m ta tou voye Kelinda tou. Men nou gen ti demach bagay pou nou achte pou li. Bon m pa konn nan ki kote m prale se men nan menm zòn nan nou ta rankontre m pa konnen. Enben ok n ap kenbe kontak. Wi si e nan menm zòn nan m ap ka resevwa l lakay mwen. Ok pa gen pwoblèm. Li ka dòmi avè m bagay sa yo pase wè m bagay sa yo. Men m pa rete non paske m prese m gen pou m al regle yon bagay paske bagay yo anpil e tousuit m prale m gen bagay m potko regle. Mwen tou ale la wi. Enben ok cheri. Enben yon lòt fwa m pral fè yon ti kondwi. M tou deyò a. Dakò cheri. Enben mwen. Elsa? Pran vini m pale w. Ou konnen ti zanmi m ou ye, m gon bagay pou m di w vini m pale w lakay la. Ebyen ok. M ap tann ou. Dakò. Li te mete tou nan wout li t ap vini. M ap tann li. Ou kwè vre men lè m rive si matant mwen an pa t ta byen sèvi avè m Jezi. Kwè matant mwen ta byen sèvi avè m. Kiyès? Se Elsa. An, ou te tou prè la, Elsa. Kòman ou ye? Mwen byen, wi. Antre non, kokòt. Ou mèt chita. Kòman ou ye menm? Mwen byen, wi. Talè mwen manman te vin la. M te kouche anndan, m te tande manman t ap pale a manman. E vre? Wi. Pitit mwen gon pawòl pou m di w. Kisa w ap di m menm? Manman ap voye m Sendomeng ka w matant. Oh, anben kote w ap kite m? M prale, manman w di l prale tou. M te l t ap pale a manman m, li te di konsa ou menm, li menm ansanm avè w li prale. Petèt nou ta kraze lòt bò a. Li t ap bon, wi. Bon. Petèt nou ta kraze, nou ta kwaze lòt bò a, nou ta kontan. Ni mwen tou m t ap kontan anpil wi. Nou nan yon peyi, nou pa ka nan inivèsite, nou fin tèmine etid nou, nou pa jwenn anyen pou n fè, anyen nou pa ka fè non. Kòm Sendomeng n ap ede nou wi. Nou prale konbyen men se e ka matant mwen m prale. Ou konnen m pa konn matant la. E nan telefòn. M konn wè l, m pa konn si l bon moun a si l pa bon moun. Ou konprann sa m di w la? M pa konnen kijan sa ye. Si nou te ka mennen l prèske menm kote, li t ap bon anpil. Li t ap bon, mezanmi. Li t ap bon wi. Ebyen, kote w ta pral la, m te wè ou te tou nan wout lan tou pase la. Bon, yon kote m ta prale wi. M te wè zanmi m ki te rele m pou m te pral kote l, kounye a m tou pase la. An manman te la, ou pa di manman sa w ap soti. Oh non pitit, m pa di sa non. E fò ale wi pou l pa gentan twò bagay. An n ale wi. Ebyen ok, pwòp. Fè atansyon wi non. M pa konn di la. Ni li pa vini menm mò soti, menm manje li pa ban m. Èske matant sa ap byen jere m? Kòm èl manman Elsa prale, si matant lan pa byen jere m, m ap chache konn kote Elsa ye, m al ka matant pou m ale ka manman Elsa. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Mwen gen telefòn mwen la menm. Yèswa yon ti fanm men ki di l ap vin kote manzè pa la. Ha! Ee, bagay kowona sa vin tou fè pran lari. Si manzè te vini, m te prepare yon blòf pou li. Mwen menm ti blofè m t ap jere manzè si l te vini men kòm li pa vini bon. Li pou m pase la menm, pase nan baz la m pa wè kenn nèg. An palan de sa papa, banm chache yon jan men. M chache yon ti fanm, m bezwen yon ti fanm. Gad men, m pa wè Carmelo non. Se rele misye men m pa ka jwenn li bon. Misye kounye a la e mwen menm paske se te di m gon ti fanm m t ap fè jwenn. Fò m gon ti fanm paske m pa ka ret konsa men. Pa ka nan plede blofe fanm men, blofe fanm. Sa pa bon. Sa pa bon men, fò m chache yon bon ti fanm. M pral lakay mwen paske m pa vle tèt mwen, m pa vle bagay yo pase mal. Misye kounye a men. Fon ti chita tann Camilo la. Sere misye. Merd. Fò misye pati. N ap al lakay mwen. Al lakay mwen. Alo sèm cheri, kòman w ye la? Kòman w ye la bebe? Nou pa pli mal non. Nou pa pli mal cheri. Wi sèm, m tap Wi trè byen gras a Dye. Sèm m tap panse la, kounye a la, mwen te di konsa m tap fè, m tap wè si m ta voye Kelinda kote w la. Pou wè si w ta ede m avè l sèm, paske Kelinda fini, Kelinda pa aprann anyen, ou konn jan peyi a di. Kounye a la ou ta ede m avè l, ou ta chèche yon bagay, ou ta mete l pou mwen sèm. Sa w wè cheri? Ok sèm cheri, pa gen pwoblèm non, paske m la pou kont mwen, m ap byen sèvi m an konpay. Enben ok cheri. Mwen l ap sèvi anpil. Enben ok cheri. Enben kòm nou poko prepare, m pral prepare la. Kòm m poko prepare anyen pou la, m pral pare la pou m wè ki jou m ap fè sa. M a rele w ankò tande cheri. Mèsi anpil wi. Enben ok cheri. Ok babay. Ok, pa gen pwoblèm so. Sa m pral fè kounye a la, sè m nan gen pou l voye Kelinda ban mwen, m ap tann li. Sa Kelinda panse? Li genlè panse lè l vin la, e nan liks li pral ye. Men, l ap jwenn avè m, e fini m ap fini avè l isi a.